Bonjou, bonswa. Meditasyon espirityèl pou jodi a, n ap li pou nou nan Efezyen chapitre 2 vèsè 9 a 11. Se poutèt sa Bondye leve l mete l chita kote ki pi wo a. Li ba li yon non ki pi gran pase tout lòt non. Konsa tou sa ki nan syèl la, tout sa ki sou tè a ak tout sa ki anba tè a, yo tout va mete jenou yo atè devan Jezi pa respè pou non Bondye te ba li a. Tout moun va rekonèt Jezi Kris se Senyè a. Sa va sèvi yon lwanj pou Bondye Papa a. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Mèsi Senyè, mèsi. Tit meditasyon an, Bib la di nou ke yon jou lemond antye pral rekonèt Jezi Kris kòm Senyè. Kisa sa vle di lè nou di Jezi Kris se Senyè nou? Nou tande pawòl sa a tèlman souvan ke pafwa li pèdi pouvwa li ak grandè li bò kote nou. Men, sa a se pi plis pase yon tit sèlman Bib la bay Sovè a. Lekti jodi a di nou ke Bondye te bay Pitit li a yon non ki pi wo pase tout lòt non. Pou non Jezi Kris la, tout jenou dwe bese devan l e tout lang rekonèt ke Jezi Kris se Senyè a, pou glwa Bondye kapab manifeste. Sa vle di ke non li pa lòt ke Senyè dè Senyè. Kòm ou kapab wè, Senyè a, se pa yon bagay ke Kris la fè, sinon se sou kiyès li ye. Sovè nou an se, epi l ap toujou chèf souvren tout moun ki nan syèl la tankou sou tè a. Nan Travay, chapit 4 vèsè 12, li di ke pa gen okenn lòt non ke Bondye li menm bay, ni sou tè a, ni anba tè a, kote ke nou kapab jwenn delivrans ke nan Jezi Kris. Li di sa byen. Se li menm sèl ki ka bay delivrans paske Bondye pa bay okenn lòt non ni okenn moun sou latè ki kapab delivre nou. Kidonk, lè nou di Jezi Kris se Senyè a, lavi nou ta dwe reflete otorite li sou nou. Èske gen yon bagay ou eseye kache pou Kris la? Èske ou te refize fè yon bagay ou te rele pou fè? Bib la di nou ke yon jou ke lemond antye pral rekonèt Kris la kòm Senyè yo nan vèsè 11 nan chapit 2 Efezyen an. E sa a se mesaj oubyen misyon ke Bondye li menm konfye nou pou nou fè pase bay tout moun nou rankontre sou chimen nou nan vokasyon nou an. Se konsa, nou dwe envite l nan zòn ki pi fè nwa nan lavi nou e pèmèt li transfòme nou ann imaj li, tou kòm otè a di, Sanble Jezi se dezi m, lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m, mwen vle sanble Jezi. Yon bon kote pou kòmanse se ak konfesyon ke nou wè ki parèt senp men trè pwofond an reyalite. Epi, nou sipoze nouri nou pi plis chak jou nan pawòl li, nan meditasyon pawòl li, nan konpreyansyon pawòl li ke nou jwenn nan Bib la. Ke Bondye beni nou.